Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Sa depan lè n ap gade m nan. Non pa m se Suzette, m ap al fè on eggs la jodi a. Men se pa egg an ayisyen, i se egg ameriken, i se scramble egg. Sanbo. Kounye a, ou konnen, se yon plen li ye. Lè w fè scramble egg la, i se ze a konsa. Ou pa mete anyen ladan l. Just ou kite l konsa, men ze a, lè fini ou mete yon ti grès cho, lè fini ou vide ze ladan l. Se konsa l ye, sa se scramble egg. Ok. Men ni, kounye a ou vide ze, men ni ze a. Ok, kounye a ou brase ze a, men ni. An fè yon bò pou. Ok, sa se scramble egg, ou pa mete anyen ladan l. Lè l fin kwit, ze sanbo. Ze scramble egg, ameriken ze. Gen moun ki renmen wè l, gen moun ki pa renmen wè l dan. Yeah, ze scramble egg. Ou kite l plen, ze a plen, wè. Scramble egg. Wè. Li plen, ou pa mete anyen ladan l. Ou kite l konsa. Ou menm, lè w ap manje, ou simen ti sèl, ou simen ti, mete yon ti sèl tou piti, mete ti sitwon ladan l. Ou menm, ou mete ti pwav, sa depan sa w vle a, ou mete ladan l. Anni, kounye a, m ap al fè yon scramble egg avèk grits, plain grits, de plain. Bay diet nèt, sa nou wè. Pataje pou mwen, pataje live la. Pataje, pataje. Sa se ameriken ze. Se pa ayisyen ze non. Wè, sa se ameriken ze. Anni, wè. Se bèl ze. Pataje pou mwen. Ameriken. On scramble egg avèk plain grits. Bay diet. Ok, nou pral fè.